25, n ap kontinye Matye 15, vèsè 29, n ap fini jiska vèsè 39. M pral genyen an fransè osi. M pral deside fè chèn nan an 3 lang, kreyòl, fransè e anglè. Kòmsa, mesaj la ka pase pour beaucoup de gens qui parlent français ou francophones. On sait très bien qu'en Afrique, il y a beaucoup de pays en Afrique qui parlent français, et les pays francophones comme en Belgique, la France, la Suisse. Il y a beaucoup de pays qui parlent français et c'est une façon de partager la parole de Dieu, pas qu'avec ma nation, mais aussi avec le monde. Je pense que la parole de Dieu, c'est pour tout le monde, c'est pas juste pour une race. Je suis plutôt focalisée sur ma race qui est Haïti, parce que tout ce qu'on est en train de subir, tout ce qu'on est en train de subir en ce moment, je pense que c'est par rapport à tout ce qu'on a fait. Et on a besoin de se repentir. Mais par contre, je veux connecter internationalement. On continue au verset 29. En créole, bien sûr, Jezi kite kote l te ye a, li mache sou bò lanmè Galile, Galile a, li monte sou yon ti mòn, li chita la. Yon bann moun vin jwenn li, yo mennen moun k ap bwete, moun k ap bwete, m ap pale de moun fransè, mezanmi, Benen m rele. Yo mennen moun k ap bwete, moun ki avèg, bèbè, enfim, ansanm ak anpil lòt moun malad ankò. Yo mete yo nan pye Jezi, Jezi geri yo. Foul moun yo te sezi anpil lè yo wè sa. Bèbè yo pale, enfim yo geri, moun k ap bwete yo mache dwat, avèg yo wè. Lè sa a, yo pran fè lwanj Bondye pèp Izrayèl la. Jezi rele disip li yo, li di, Kè m fè m mal pou moun sa yo. Sa fè 3 jou depi yo la avè m, yo pa gen anyen pou yo manje ankò. Mwen pa vle voye yo ale konsa, san manje. Yo ka tonbe feblès nan chemen an. Disip yo mande li, Nan dezè sa a, kibò pou nou jwenn pen pou bay tout moun sa yo manje? Jezi mande yo, Konben pen nou gen dwa, nou gen konsa? Yo reponn li, Nou gen sèt pen ak kèk ti pwason. Lè sa a, Jezi fè foul moun yo chita atè, li pran sèt pen yo ak pwason yo, li di Bondye mèsi, li kase yo an mòso, li remèt yo bay disip li. Ou wè m ap di sa, li ban mwen chè de poul. Disip yo menm mache bay tout moun. Tout moun te manje plen vant yo. Disip yo plen sèt panyen pote ale ak mòso ki te rete yo. Te gen antouka 4000 gason.